reflechi, se pa manti non. Imajine w, ou fè yon aksidan. Imajine, ok, ou te ansanm ak moun nan, li gen pwòp, epi li toudenkou li fè yon aksidan. Donk, se pa tout moun ki pral aksepte rete ansanm avèk moun nan. Sitou gason kounye a, ti bòlèt kounye a, ou renmen mache ak ti fanm ap fè chèlè. Bon, imajine w menm ou pa ka mache, sa ki ka fè ou pa ka fè anyen nan kay la, ou pa ka sòti ak moun nan gen ti plezi ou pa ka pran avè l, e moun nan se plezi l ap chèche li menm, e l ka vle fè w la. Mwen menm, m ta prefere ke se gason ki te enfim. Ou menm jan. Oh, wi! Pa egzanp, kote ou menm w ap rete, gason li menm li difisil. Yeah. Kote w ap chwazi rete a mennaj ou, yon malè konsa rive l ou te damou, men li menm, bon, sitou si nèg la pa damou a 100 pou 100, bon, ou chire ou pa pou. Bon, m dakò gen kote negatif la, men gen kote pozitif tou, gen gason k ap rete. Gen wi, gen k ap rete. Ah, e pa gason kounya, gason kounya pa ap rete menm. Gen ra gason ditou non menm. A vrè di, e pa konn m pa konnen, se ke majorite nan gason yo, yo pa rete a yon sèl fi. Epi gen se de lajan, de bote. Donk a vrè di ke ou pèdi bote an, mwen m panse ke mwen, si m ta prefè mizik lan, m t ap remikse mizik lan, m t ap fè ke se gason ki fò. Yeah. M t ap prefere l tou, mwen. Donk, e pa fè si se te ou menm. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, kòm se yon mizik, èske nèg la t ap rete? Ap rete vrèman? Èske l p ap twonpe fi a yon lè k ap rive l ap twonpe l? Mwen m pa kwè l ap rete. Èske sa gen l ap rete san repons? Oh! Non, fò m ta jwenn avèk jan li fè mizik lan. Wi. Oh. Non, demwazèl la t ap rete. M kwè nan ti bagay mwen. Si m jennen ak tèt mwen, men nou te gentan gen twòp pwojè ansanm. Pou yon aksidan ta vin kraze yo ansanm. E tout pwomès yo te fè lòt avan. Èske malè sa pa bon anpeche n fè avan? Èske w ap akonpaye m? Di m pou m ka reziye m avan w lage m. Di mwen, èske w ap akonpaye m? Di m pou m ka reziye m avan w lage m. Di mwen. Konbyen fwa pou m di w m ap konble chak tou vid e sèvi w beki ak gidon si w pa kouvi w pa premye fanm ki andikape. Si n t ap ajoute yon bagay nan mizik lan oubyen nan videyo a, oubyen kisa nou panse ke nou te ka ajoute? Oubyen kisa nou wè ki manke nan mizik lan oubyen nan videyo a, kisa nou panse ke nou te ka ajoute, tout sa. Bon, m pa vrèman ka di anyen paske tèks lan li reyisi anpil. Se yon bèl tèks, li vrèman bèl, men afè e fi a, mwen ti pati sa wi m t ap chanje lè gason m t ap chanje. Alò, si m t ap chanje nan videyo an, m t ap chanje pati e fi m fi an. Wi, oh, gason t ap mete fi monchè, oh, gason. Bon, ok, ok, si toutfwa ke se nou menm sa ta rive, donk kijan nou t ap reyaji si ke se nou menm ki ta enfim nan? Kijan nou t ap reyaji, donk ki reyaksyon, èske n t ap dakò pou moun nan ret avè nou vre, piske malgre nou konnen li ka vin twonpe nou finalman, piske nou konnen pandan n enfim nan, menm si l ap twonpe nou, nou p ap ka fè okenn reyaksyon. M ap di w cheri, si w konnen w ap ret avè m, m dakò, pa gen pwoblèm, men depi w konnen se konsa w pral fè m pase. Wi, mèt ale, m pa wè si yo twonpe m, m pa di ke w ap fè, lè yo montre w gon lòt fi, ou pral jan w te ye avè l, ou p ap konsa avè m ankò. Abitid ou pral chanje. Men m panse ke jan moun nan pral jere w, kounya ou menm ou pral gen strès ou p ap ka sipòte, sitou ou gon lòt strès w ap jere ankò. Mwen m pito ke l ale. Men tou mete l alèz si l prale, si pi devan l konnen sa ap yon pwoblèm pou mwen, ke l ale. Nou reziye n kite l ale. Men m ap di tou, but moun ki enfim yo, so se pa kòman m te ka di sa. Lavi pa fini. Lavi pa fini, wi. Wi, w ap jwe, oh, lavi pa fini. Akoz de sa, kòmsi pou yon moun pral vin baze sou sa pou fè yon seri de bagay. Non, oh, e sa fè, mwen, nan ka sa, si m konnen nèg la pa fè m soufri, sitou se lè m te anfòm. Yeah. Se pa fè nou mizik la, men mwen asepte rete pou l fè m soufri plis non. Ok, ok, medam, ok, si tankou demwazèl lan ta enfim vre, donk se yon sòt de, yon ipotèz, si demwazèl lan ta ansent vre, ki konsèy nou te ka ba li dan le sans ke si l al nan relasyon avè mennaj li an, swa pou l ansent oubyen pou l pa ansent lan? Piske w konnen moun nan vin enfim, alò gen kèk chaj ke li ka pa ka pote nan enfimite l lan, donk ki konsèy nou te ka bay demwazèl sa? Gen moun ki fèt tou enfim, ki viv, yo fè pitit, tout bagay byen pase, nòmal pou yo. Donk, m pa wè poukisa si vin enfim pou l kòmsi se. Ou pa ka fè pitit, ou pa. Tout sa l vle fè, bon, sitou si l pa gen pitit, si moun nan potko gon pitit ditou, nou pa bay konsèy pa fè pitit. Men cheri, lavi pa fini. Men l ap gen doulè, enfimite ap enflije l yon doulè, donk plis doulè anfante. Donk se Sa depan, sa depan de jan moun nan ye a. Konprann? Antouka, Donk nou ta konseye fè pitit avèk mesye, avèk jèn òm nan. Si mari, depi mari renmen, li kapab. Depi mari la byen jere, l ap byen pran swen, li pa fè l soufri, li ka fè pitit. Li kapab. Si nèg la ap maltrete w, ok, gen de bagay ou pa pral foure tèt ou ladan l paske ou konnen, ou konn tèt ou, ou gentan konn jan w ye deja, gen de bagay ou p ap fè. Men depi mari w gentan renmen w. Wi. An fèt, mwen, kòm m ka di, pou mizik lan, m pa konn kote m ka jwenn moun yo, men m tande yon ti feat avè l. Fò m ta chèche nèg la, m bezwen mwen. Non, m bezwen nèg la. Si w fin gen nèg lan, fò w konnen ke bagay la ap revire, donk se nèg lan kounye a k pral andikape. Sa vle di n ap fè mizik a nou twa, n ap pral chèche pawòl yo. Kijan li te ka rele l? Andikape? Ya, a vrè di, pandan ke n ap pale, m ta renmen pote yon sòt de konsèy pou tout moun ki gen yon enfimite, menm si ki pa paralize, donk gen yon enfimite mantal tou, de menm fizik. Alò m ta renmen di yo ke imedyatman ke w enfim, gen kèk bagay ke w pa ka jwi avèk yon moun ki sou menm pye. Men m ta renmen di yo ke malgre tou, ou ka fè tout bagay menm jan yon moun ki pa enfim li ka fè. Il suffit ke ou mete tèt ou tankou ou te nòmal. Exactement. Byen evidaman, sa vle di ke peu importe ou te andikape, nan mantalman, fizikman, alò ou ka fè tout bagay fyè de tèt ou e konnen tou demen tou ka jwenn yon nèg menm jan a demwazèl la ki dakò rete ansanm avèk ou. E nou p ap di anyen apwopo de mizik lan, de remix la, èske sa remikse, les mots, èske. Paske tout bagay la fò nan mwen, m vrèman renmen mizik la. Men ti pwoblèm nan m t ap chanje. Mwen menm se mwen ki. Mwen renmen gason pwoblèm. Wi, gason genlè pwoblèm mwen. Men m renmen mizik la. Byen frape. Tout bagay anfòm. Mwen panse n ap la pou nou pote kòm des avis, des idées. Se te avèk nou les postulants de Son Majesté.